Oh, madam nan gon mòd kounya la depi l rantre nan klas la, se bagay gason senpleman l ap pale, kòm si se yon moun ki fèk konn gason. E konsa m wè l kounya la. M pa konprann li menm ditou. Madam nan fòse anpil mwen menm lè w tande m peye lajan m mal nan. Bonswa medam, kòman nou ye? Bonswa. Silvouplè, yon enfòmasyon m t ap mande nou wi. M pa konnen si nou kapab ede m. Nou pa konn kote pè Malpougra rete bò isit la, silvouplè? Ou fèt fou? Poukisa? Ki malpougra? Ki malpougra? Pè Malpougra a ye. Malpougra bò lafwa? Wi. Kounya la, ou te bezwen l anpil la? Wi, m te bezwen l anpil, men ou konnen si yo ban m ba li, fò m ba li. Kiyès m te dwe di ankò? Pè Malpougra. Malpougra bò lafwa ou di? Wi. Ebyen oke. M pral montre w ki kote pou fè. W ap desann. W ap desann la, epi w ap monte kòmsa. Epi w ap fè konsa, w ap fè konsa jiskaske w ap twouve kay la. Ebyen oke, mèsi. Ebyen oke. Sa gen enbesil an Ayiti toujou. Pè Malpougra bò lafwa. Se la pou Malpougra rete? Enbesil. Yo man, John man. Sa pakèt tenten nan figi w man. Sanble yon vye lepè man. Respè man. Se menm nan lepè John ba rele w frè. Ay nan mouda w menm ou pa gen ditou e mouton. M pa gen, m toujou rache wi frè. Ah, ou pa konn poukisa m kite yo. Ah wè man. Poukisa, poukisa? Pandan m al fè tèt mwen man. Kwè men gon ti vakabon man ki nan yon kwafè man, li voye tenten lan bab mwen man. Lè m wè sa e lan yon barbershop m rantre m al refè yo wi man. Sa poko anyen la frè. Ou konnen gon maladi bò lakay la wi. Maladi sa malad li malad. Lè yo resi wè l prèske mouri yo voye l lopital. Lè l rive lopital la, doktè a di depi l respire l ap mouri. Sa poko janm anyen monchè. Konnen menn. Gon jounen koulè nan lekòl la menn, yon jounen koulè baz. Tout elèv yo vin an koulè, pwofesè yo vin an sivil. Sa pa anyen monchè. Anvan patnè m lan kous, m ap kouri, m ap kouri, m ap kouri, m ap kouri, m ap kouri. Ou kwè pandan m ap kouri a m kontinye kouri toujou. Ouch, mezanmi gade jan m bouke. Medam sa yo genlè e pa yon bon enfòmasyon yo ban mwen non. M poko janm sezi konsa non bro. Ap pase. Ou konnen pandan m kouche lakay la yèswa menn, epi m tande lapli a sou do kay vwazin nan menn. Mwen menm ki te mete doum anba dal, m panse m pral bèdè pran dlo, m pral lave tout swag mwen, tout tenis mwen menn. Epi lè m leve nan demen maten m al m pa jwenn yon kras dlo non menn. Ap fè sa. Konn vwazin nan met kloti menn, lapli a tonbe lakay li, li pa tonbe lakay la. Men kaka. Men pèp ayisyen, e moun pou respekte. Bon, m eseye rele nan nimewo. Alo? Wi, bonswa, m ka pale a pè Malpougra, silvouplè? Wi, e li menm. M pa kwè non, m pa konn tande vwa pè Malpougra konsa non. E pè Malpougra wi. Sa pou fè l la? On komisyon te banm pot ba li wi silvouplè. Hein, ki komisyon li ye la? On kòb wi madam Michelda te banm pot ba li, pou l te regle bagay la pou li. On kòb? Wi. Rete. Enben on konnen m gen la. M gon moncash sou sim sa. Ok. Ou pral depoze kòb la sou moncash lan mwen epi mwen m ap fè travay la pou ou. Ebyen pa gen pwoblèm non, mèsi. Enben ok, m ap tann li wi. Dakò. Hein. Gade malpougra wi. Depi lontan m malpougra wi. Ok, ok, malpougra, m lage pye. Enben ok bon malpougra, talè pou di CPG a vin arete. Ay nan mouda nou bann radòtè. Gade radòt. Oh wi se pa pè malpougra. Wi e pè malpougra wi. Radòt. E lajan wi yo di w. M pa ta fè ti kòb sa la, m konnen m mafya. E pa w k sot fè m voye kòb sou moncash ba ou an? Mwen menm madanm konnen m konnen w. Oh! M pran nan yon malpougra bò katredal.